Charles-Henri Becquet fèt le 3 jen 1955 lan Pòtoprens. Li se pitit Édouard ak Louise Becquet. Charles-Henri Becquet, ki gen ti non jwèt Chalito, fè etid primè li lan lekòl Jòj Mak a Union School. Li vin pati Ozetazini, kote li fini etid segondè l. Li obteni tou diplòm li lan administrasyon dèzafè a Saint Leo College an Florid, Ozetazini. Lò l tounen ann Ayiti an 1975, li marye e vin papa kat pitit. Charles-Henri Becquet se jwè foutbòl e senti nwa karate. Li vini a 21 an jeran yon fèm 41 ekta nan Kwadèboukè, kote yo kiltive kann, tabak avèk bannann. Se lan zafè travay latè epi lan vwayaj li nan pwovens Ayiti ke li di li dekouvri richès tè a. Epi tou, li te emèveye pa fòs travay ak disiplin peyizan ayisyen. Se konsa li kòmanse karese lide pou fè pwogrese peyi li atravè lagrikilti. An 1988, Charles-Henri Becquet lanse li lan endistri lasanblaj, kote li kreye travay pou anpil moun. An 2001, li vin vis prezidan Asosyasyon Endistri Dayiti, ADI. Se monte nou ka monte pou nou rive la nou kale. An 2003, nou jwenn Chalito lan tèt mouvman Sosyete Sivil pou Mobilizasyon Istorik, GNB, kont Jean Bertrand Aristide. Minorite w t ap pale a nan dada w. Tout moun se pi. Tout moun se pi. Minorite w t ap Se konsa, li vin poze kandidati l lan eleksyon 2006, kote li soti an twazyèm pozisyon avèk 8 pousan vòt yo. Tout moun se pi. Minorite w t ap pale a. Li angaje l dabò nan sosyete sivil, li patisipe nan 184, e apre 184, li pa t satisfè a kijan l te wè peyi a t ap vanse. Lè sa a, se lè sa a ke l mande nou, fanmi l, apiye l, li pral angaje l. Di jou l angaje l, vi nou chanje antyèman. Antyèman. Sa vle di nou pa gen vi ankò ke n te genyen avan. M konsidere jodi an ke jan l te mande nou an, lè l te mande nou apiye l, bay akò mwen a 100 pousan, se lè l di mwen, Bondye beni nou anpil. Jodi a, l ta renmen remèt peyi an sa Bondye ba li. M ap pale o non de tout fanmi an, ke n ap fè yon sakrifis pou peyi an. Paske m pa kwè ke nou youn ap chèche anyen dan yon gouvèneman, se bay nou pral bay. Aprè tranblemanntè 12 janvye a, nou rejwenn Chalito ap pote sekou a viktim yo e vizite yo lan kan ebèjman. Li pwononse l tou sou anpil gwo sijè aktyalite, kouwè salè minimòm, ensekirite, avèk òganizasyon eleksyon. Jodi a, lan eleksyon ki pral fèt 28 novanm 2010 la, Charles-Henri Becquet, ke tout moun konnen sou ti non Chalito, deside pote kandidati l yon fwa ankò pou prezidan Dayiti. Pèp ayisyen, respè! Ayisyen, Ayisyèn, onè! Eleksyon 28 novanm, chwa pral klè kou dlo kòk. Sou yon bò, kontinite, fòs fè nwa a, gagòt, koripsyon, ensekirite, chomaj. E sou lòt bò a, chanjman pou pi bon. Modènite, lonètte, serye, lapè, lòd, disiplin ak travay. Mwen konn travay. E mwen konn bay travay. Se sa m fè pandan tout lavi m. Mwen bay travay nan agrikilti, mwen bay travay nan endistri. Otan n ap peye taks, se otan Leta ap gagote lajan nou an. Nou di twòp atò. Nou bouke. Pati Respè a pa vin pran. Okontrè, li vin bay pèp ayisyen. Anfas nou, genyen yon ekip atoufè, yon ekip ki pare pou fè dappiyanp sou eleksyon sa a. Èske n ap kite sa fèt? Se nou ki pou kanpe an kwa devan yo. Sèl zam nou, se bilten vòt nou. Vote ak konviksyon nou. M ap mande Bondye pou l ban nou anpil kouraj ak sajès pou nou vote ak kè nou e ak konviksyon nou. Mwen tande rèl popilasyon an k ap mande chanjman, k ap mande jistis, k ap mande yon lòt sosyete. Mwen santi yon rèl pou Ayiti nan zantray mwen. Mwen pran angajman pou m travay chak jou, ak tout fòs mwen, tout nanm mwen, ak tout kouraj mwen, pou nou rive konstwi yon lòt Ayiti, kote moun ap jwenn lavi miyò. Ayisyen, Ayisyèn, lè a rive. Vote Charles Henri Becquet, nimewo 40. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Mèsi. Ayiti tout antye! Vote nimewo 40 la. Pèp ayisyen, respè! Ayisyen, Ayisyèn,